Jodi a, mes amours, nou pral prepare ansanm ji kou pwason. Mwen pral montre nou kòman mwen fè ji avèk kou pwason. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou tout an jeneral ki toujou sipòte m, ki toujou pataje, ki toujou kite yon like, ki toujou kite yon kòmantè. Sa vrèman, vrèman fè m plezi. E ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E pa bliye, lè ou fin gade videyo ke ou tonbe sou li a, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye like, e pa bliye abòne a tou. E pa bliye lè ou fin abòne, toujou peze klòch de notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa a chak fwa ke mwen lage yon nouvèl videyo, pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou ke mwen lage yon nouvèl videyo. La jan nou ap gade la, mwen pral montre nou kòman mwen fè ji kou pwason. Se engredyan ke mwen genyen pou m fè ji kou pwason mwen an. Kounye a, sa mwen pral fè la, mwen pral pran kou pwason mwen an, mwen pral kase kou pwason an. Gen anpil nan nou la, mwen panse nou konnen kakawo. Ebyen, kou pwason an li menm, li prèske menm jan avèk kakawo a, paske li gen kabòs menm jan avèk kakawo. Menm jan ou ouvri kakawo a, se konsa ou kapab ouvri kou pwason an tou. Epi la, mwen pran kouto mwen, mwen pran kou pwason an, epi m ap frape kouto a sou li, jis pou m kapab ouvri. Li ouvri byen fasil. Se pa yon bagay ke ou pral goumen avè l pou li ouvri byen fasil. Ou gen dwa frape li nan yon mi, l ap ouvri, kèlkeswa jan ou frape li, l ap ouvri. Epi la, mwen fin ouvri li, epi mwen pran yon asyèt, mwen pral retire sa ki anndan nan, m ap ajoute li nan asyèt la, paske po a, mwen p ap bezwen ni ankò. Mwen fin retire sa ki ofon lan kounya, mwen mete l nan asyèt la, epi mwen gen yon ti kouto tou pou m kapab retire chè a. Paske se avèk chè a, mwen pral fè ji an. Sèlman, mwen menm, mwen retire li avèk kouto. Rezon ki fè mwen retire li avèk kouto, se paske mwen pa gen sizo. Pou plis fasilite, fòk ou gen yon sizo pou kapab pi byen retire l. Mwen menm, li pa yon pwoblèm pou mwen paske mwen prale byen dousman jis pou kouto a li menm pou l pa blese m, paske li vrèman glise, li gen yon grenn ladan li, paske se grenn nan n ap retire pou nou kapab pran chè a. Fòk nou fè trè atansyon si nou vle itilize yon kouto menm jan avèk mwen, fòk nou fè trè trè atansyon pou nou kapab retire grenn nan jis pou nou pran chè a, paske li vrèman ap glise lè nou ap retire avèk kouto a. Se sèlman sizo a k ap ede nou pi byen retire l. Epi la, mwen kòmanse jan nou deja wè a, li genyen kèk ti fil ladan l tou, m ap retire yo, paske jan m di nou an, se chè a n ap bezwen. M ap retire grenn nan, paske m p ap itilize grenn nan, m ap retire li. Kou pwason an, se yon fwi ou kapab fè li plizyè fason. Ou kapab fè li kòm krèm, ou kapab fè li avèk sèlman dlo epi sik, epi ou kapab fè li avèk lèt tou. Sa pral depan de jan ke ou menm ou renmen l, se jan ke ou menm ou bezwen l tou. Paske ou ka fè l plizyè fason, ou kapab fè l kòm krèm pou manje. Epi, lè m di krèm, se pa krèm kòmsi nan chodyè, krèm glas, glas, ou kapab fè li kòm glas, epi ou kapab fè li avèk lèt, ou kapab fè li vrèman senp. La, mwen fin retire li, kounya sa mwen pral fè, mwen pral mete li nan konjelatè pou l kapab fè glas, pou l kapab kòmsi fè glas, aprè sa pou m al fè ji mwen. Aprè yon bon ti tan li te fè nan konjelatè la, kounya mwen pran li, m ap pran kantite ke m ap bezwen pou m fè ji an, epi rès lan m ap kite l de kote. Aprè sa, mwen pral ajoute kanèl, m ap ajoute sik, epi m ap ajoute bannann mi lan, m ap ajoute fwomaj, m ap ajoute yon ti sèl. Deja nou konnen lè nou ajoute sèl nan bagay ki dous, li vrèman ba li yon bon gou. Epi m ap ajoute lèt la yo. Epi mwen pral kòmanse blende. Epi alafen m ap sèlman ajoute vani lan. Oh, gen yon bagay mwen manke bliye di. Ou kapab fin retire li nan po a. Kou pwason an, ou kapab fin retire li nan po a. Epi ou ajoute sik ladan avèk tout grenn, ou bat yo ansanm, ou bat yo ansanm, epi ou manje l kòm lè w ap manje kowosòl, lè w ap bat kowosòl nan sik. Ou kapab fè li konsa tou pou manje. Li vrèman bon, li vrèman gou. E la a, mwen deja ajoute premye lèt ke mwen te genyen an. Mwen kòmanse blende, apre sa mwen pral ajoute dezyèm lèt lan, apre sa m ap goute li pou m kapab wè èske li pa manke sik, paske li vrèman si, jan m di nou an, li si anpil. Mwen pa konn si genyen ki konn dous, men depi lè mwen konnen fwi sa a, depi lè m ap fè ji avèk li, mwen poko janm jwenn youn ki dous. Epi la, mwen ajoute vaniy mwen an, apre sa n ap kontinye blende epi n ap goute l pou nou kapab wè èske sik lan li menm li bon, jis pou nou kapab ajoute yon ti sik ankò. La mwen wè li manke yon ti sik epi mwen ajoute li, mwen kontinye avèk blende li. Apre sa nou kanpe blendè a, la ji an li fini. Ji sa li vrèman bon, li vrèman gou. Si ou poko konnen fwi sa, si yon moun Brezil, mwen kwè ke w ap ka jwenn fwi sa. Si ou Guyane tou, w ap ka jwenn fwi sa. Paske de kote sa yo, mwen konnen nou ka jwenn kou pwasou a byen fasil. Se avèk videyo sa ke mwen te vini pou nou jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye like, e pa bliye ou menm ki pral gade videyo a pou la premyè fwa. Pa bliye abòne. E lè ou fin abòne, retire li sou pèsonalize, mete l sou tout, peze ti klòch la, mete l sou tout. Konsa, a chak fwa mwen lage yon nouvèl videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an ban nou ke mwen lage yon nouvèl videyo. Mèsi anpil pou sipò nou chak ki pral sipòte mwen. Mèsi anpil, anpil. Avèk nou ansanm nou fò. E se la ke mwen pral mete fen. M ap di nou a byento!